Pa gen moun ki ka fè m pè mwen menm. Paske mwen Ayiti, depi w gen sa. Where's my mother Canez? Depi w gen sa, moun pa ka fè w pè. Moun ap fè moun pou yo fè pè, pè. Ou konprann? Pè. Pè. Depi w gen sa Ayiti, moun pa ka fè w pè, cheri. Ok? Moun pa ka fè w pè lè w gen sa Ayiti. Moun pa ka fè w pè. E sa w wè la, m ka fè sa m vle ansanm avè l. E lè w wè moun ap ban m presyon, m moutre w. M fè w moutre w kiyès ki Tati Mendel. Moun pa ka fè m pè mwen menm. Moun nan ap fè moun pou l fè fè pè, pa mwen menm. Depi w wè m gen sa nan men m. Ok? Sa e kòb mari m ban mwen pou m al boule. Depi m gen sa yo nan men m, m pa pè kèlkeseswa moun li ye a. Paske sa w wè la, m ap fè yon transfè, m ap voye l Ayiti, m ap fè video. Sa w wè la. M ap fè yon transfè, m ap fè video an Ayiti. E si w panse w ap ranse, w ap fè sesi, w ap fè sela, w ap fè ti baz, m tande gen reyinyon, mwen menm m ap kominike avèk pi gran chèf bandi an Ayiti, m fè yon apèl, m fè kado yon 5000 dola, m fè video atè. Paske mwen m pa asepte moun ban m presyon. M pa gen pwoblèm pou moun ap ban m presyon non, men pa tagèt mwen, pa tagèt mwen, ou ban m dwèt, mwen voye m wè lè m voye m wè n ap ban m presyon. Mwen m pa pran nan presyon nan men moun. E si nou panse n ap ban m presyon kounye a mwen m pral vin sou Facebook m pral pale kaka. Yes. M pral vin sou Facebook m pral pale kaka paske m se moun ki pale kaka, m manje kaka, m bwè kaka, m vomi kaka, m fè tout bagay kaka. M pa asepte moun ap ban m presyon menm mwen menm. Mwen Mendel Toulimé alyas Gran Koko. 5, 6 mil dola pa anyen mwen. On ekip ti visye nou, on ekip ti grangou nou ye. Se gason k ap fè nou kado machin. Tout sa nou bezwen, nou pa ka met, nou gen machin nan, nou pa ka met gaz ladan l. Nou pa ka manje, nou pa ka bwè, kounye a nou panse mwen Mendel Toulimé nou ka ban m presyon, gran koko tankou m, m gon paspò ameriken nan bouda m. M ka bay moun rezidans, m ka ba w viza, m ka ba w tout bagay. Moun pa ka ban m presyon. Pa tching tching mwen twòp pou m pa vin pale klè sou Facebook. Ou konprann? Pa tching tching mwen twòp pou m pa vin pale klè sou Facebook. Afè m tande n ap fè reyinyon lendi, nou te fè reyinyon, sa se krèk ki bèt. Paske mwen menm si gen pou kontak, se mwen ki gen kontak an Ayiti. E m fè w konn sa, Ayiti se yon peyi ki plen pwoblèm. Dayè lajan an desann la, lontan la m voye de twa nan sa. Sa w tande a pitit, m regle tout sa m gen pou m regle. Piga moun vin ban m presyon, paske mwen m pa pran presyon mwen menm, nan. M pa pran presyon. Ti sa yo pa fè m pè. Se mwen menm ki Mendel, Tati Mendel la. Se mwen menm ki mèt Mendel New York Store a. Google mwen online. M ap woule yon Mercedes Benz GLE 63. M ap woule yon Jeep Wrangler. Mwen rete nan yon kay ki 5 chanm a kouche, sèl mwen menm ak mari m ki ret ladan l. Mwen gen gym anndan lakay mwen. M ap viv well. So piga kenn ti krebete panse l ka ban m presyon, m tande w se mèt Petyonvil, ou se mèt tèt langyèt. Petyonvil la se masisi k mèt li. Get the fuck out of Petyonvil. Petyonvil se masisi k mèt li. Sa pa fo kòb kòkòt. Wè la, w ap wè boul tèt mesye an epi tou wè gen ekriti ki ladan l. Fo kòb pa gen ekriti ladan l. Moun ki rele m nan fèmen paske m live, m p ap ka pale avè w. Pa gen fo kòb la menm menm. Nou pa sèvi a fo kòb. Sa se kòb, wè men. Sa se kòb m t al pran labank. Wè anvlòp la? Pandan bous mwen ansanm avè m la, m tou moutre nou l. Pa ban m presyon. M pa asepte moun ap ban m presyon, moun ap vin fè m pè. M tande m pa ka desann Ayiti. Pou kiyès Ayiti ye? Pou ou l ye? Lè m ap desann Ayiti, ban m pale ansanm avè w salòp. Lè m ap desann Ayiti, se anndan èpòt la, bakòp vin pran m. Ugmo vin pran m anndan èpòt la. Yo pran m y al depoze m nan otèl mwen. Lè m anndan otèl la, menm kou w ta vin mande pou mwen, si m pa t gen randevou avè w, swa pou n te vin fè biznis oubyen pou te vin konyen m, ou p ap ka moute nan chanm mwen. Lè m ap soti, bakòp vin pran m, paske m s on atis. Nou menm nou ka atis, n ap dèyè moto, n ap mache nan machin vit pa fime, sa rele atis grapyay. M pa on atis grapyay. Mwen s on atis Facebook ki gen grenn nan bouda m e m gen koko nan bouda m e m s on moun lari. Anvan m moun mwen ye a, se nan lari a m te ye. Sa vle di m konnen lè m rive nan yon zòn, se masisi m ye, pou m make sure m chèche mèt zòn nan, m ba yon 30 mil dola ayisyen pou m achte zòn nan pou mwen, m ka gen aksè nan zòn nan. M konn ti prensip sa yo deja. Piga nou ban m presyon paske m pa pran nan presyon mwen menm. Afè pa ka vin Ayiti a tout se krèk ti bèt. Moun pa ka ban m presyon. Ayiti pa pou ou. Dayè kote m ap ye Ayiti ou pa ka la. Paske kote m ye Ayiti yo se kote kòb. Petyonvil la e pou masisi l ye. Boul langyèt manman w soti Petyonvil. Ou pa panse ou ka vin mete ti kokorat ap vin vòlè bous moun nan Petyonvil, ou panse w se yon afè nan Petyonvil. Boul langyèt manman w. Ap vin bay moun presyon. Mwen w ap bay presyon an. Mwen Mendel Toulimen. Genlè w pa konn a kiyès w ap bay presyon an la. Genlè pa, wè mwen menm m pa janm asepte moun ban m presyon mwen menm. Mwen m vle pou fè live oubyen pou pale pou fè m konnen ke men sa, men sa. Kòm ou fè yon ti reyinyon, reyinyon m gen moun mwen anndan l. Mwen di w sa w wè sa, m ka fè sa m vle ansanm avè l ann Ayiti. Sa w wè la. Si w pa konnen m, mande pou mwen. Mwen m ap bati Laboul, m achte kay nan men Toto. Toto pi gran nèg, gran nèg tout Laboul se pou li a, m achte kay nan men l. M ap bati bò kay Florence, bò kay sè Florence. Lè w fin kite kay mwen, w vire mòn nan konsa, paske kay mwen nan kònè mòn nan, ou soti konsa, w jwenn kay mwen, epitou w fè konsa, ou pase devan kay mwen, epitou w vin pase dèyè kay mwen. Sa vle di lè w sou tèt mòn nan, ou ka gad tout anndan kay la. Se sa k fè m gen yon jan m ap bati kay la, pou lè machin vire moute anlè, pou yo pa gen kontwòl mwen anndan kay, pou yo pa gen kontwòl sa m ap regle si m nan lakou a. Ou moute pou al nan Taraz. Vye bagay sal. Sa w regle Ayiti? Ou pa regle anyen Ayiti. M pa t ap vin pale ansanm avè w non. Paske si m pale ansanm avè w, m t ap antre nan konsyans ou antanke yon jèn gason. Petèt ou te ka antre kò w nan vann al Panama al achte jeans an gwo pou vann a zanmi w, al achte bijou pou vann a zanmi w, oubyen ou te ka al Sendomeng al brase. Paske w wè mwen menm m pa sou kont pèsòn, m sou kont koko nan bouda m. Se mwen k travay, se mwen k ap fè kòb. M pa ret tann moun ban mwen. M pa ret tann ni gason ban mwen, ni fanm ban mwen. E m pa ret tann zanmi fè m kado. Piga kenn moun panse l ka ranse ansanm avè m. Paske lè w panse w ka ranse ansanm avè m, m ap vini, m ap fè kaka ansanm avè w, paske mwen m se yon kaka. M pa ka yon kaka pou panse w ka fè kaka avè m. Se mwen k la reine Daïva kaka. Paske mwen m pa pè sal repitasyon m avè w. Oh tonnè kraze m m ap sal repitasyon m pou moun konnen kiyès ki Mendel. M ap sal repitasyon m ansanm avè w. Depi w vle m sal repitasyon m ap sal li pou ou. Ou konprann? Kounye a la, pou yon vakabon panse l ap ban m presyon, fè ti reyinyon ekip vye bagay sal ki pa gon goud, ap fè ti reyinyon, oh y ap tann lè Tati Mendel ap vin Ayiti, y ap sesi, y ap sela. Lè m konn vin Ayiti, m konn di nou. Ou kwè yo wè nou wè m Ayiti? Se yon atis mwen ye, m pral vin Ayiti, m pral fè reklam m ap vin Ayiti. Bon m konn Ayiti ki peyi li ye. E lè w wè m vin Ayiti, m toujou alèz wi. Mande kòmandan pou mwen. Se mwen menm Mendel tou limen an. Pa gen moun ki ka ban m presyon, m pa pran nan presyon, epitou m pa pran nan bal. Si se katouch ou pral ban mwen, m pa pran nan katouch. Sa m pa pran ladan. Gen lè w pa konn kiyès yo rele Mendel tou limen, pitit sipòte bon ougan aka Jean François Innocent nan laplèn, pi gwo ougan nan laplèn. E m son ougan asogwe, non pa m se etwal briyan bon ougan, se mwen k ap briye a. Ou pa ka pale avè m. E kote w fè erè, mwen menm m pa tire moun paske m pa gen zam an Ayiti, m ap fè tire w. Si fè tire w pa sifi, m ap manje w. Yes, mwen menm ki di w sa, m pa pran presyon nan men moun. Ou wè sa? Li rele m chè mèt, chè mètrès. Depi yon moun ap bat bouda l. Bon, si se Ayiti yon moun ap, pito moun nan ban m presyon Etazini, li pa ban m presyon Ayiti. Paske Etazini, m pral nan leta ansanm avè w. Bon, Ayiti an menm, lajan, m ap ret al labank lan m pran yon lajan. Si lajan twòp, m pa ka voye l nan biwo transfè, m ap ret achte yon tikè jodi pou demen. Oubyen m ka achte yon tikè, m antre nan èpòt la, moun nan vin jwenn mwen nan èpòt la, m ba l kòb la, epi tou m tou pran dezyèm avyon k ap retounen an, m retounen ladan l. Moun pa ban m presyon mwen menm. Ok, moun pa ban m presyon.